Mobilizasyon an p ap janm kanpe nan wout. Mobilizasyon an pral fèt 6 è di swa. Mobilizasyon pral fèt 8 è di swa. Mobilizasyon pral fèt 10 è di swa. Mobilizasyon pral fèt minui, 2 è di maten. Mobilizasyon pral fèt vandredi, samdi, dimanch. Men. Son sèl ti bagay pèp ayisyen m ta renmen di w. Ou gen 3 mwa ou fè lòk. Ou wè Jovenel pale? Si w fè 3 jou ap fè humm, si w fè 3 jou ap fè, si w fè 3 jou ap batay, Jovenel prale. Pawòl pale, pawòl konprann. 3 mwa l pale wi. Gon bagay ou ka fè nan 3 jou. 3 jou wi. 1, 2, 3. Tout moun, kisa? Oh m pa, oh. Pèp ayisyen. Moun ki kap mache fè ki anfas yo tou ki bezwen pouvwa lè yo pran pouvwa sa yo fè se rich yo rich fanmi yo zanmi yo jodi a pèp la pa kapab ankò mwen pa kapab ankò Mentnan kisa w wè ki pitit mwen lekòl mwen wè yo kidnape yon bis kote mesye a pral mennen timoun yo lekòl devan lekòl Donk se tout bis la se bis la se bis la yo kidnape? Se bis la yo pran yo vire. Menm jan m te di l, ensekirite a se tankou s on kote w konprann gon moun ki gon bouton, kon l rete l peze l li fèmen, kon l peze l li derape l. Jodi a m di nèg ki konprann, sèvo entèlèktyèl yo n ap rive sou ou. Paske non sèlman nou fè pitit pèp la ap tiye pwòp pèp la, nou menm ki sèvo entèlèktyèl k ap travay, ki konprann ke se ensekirite se sa ki ka fè pèp la soulve kont moun k ap dirije l, li twò ta pou nou. Jodi a, je pèp la ouvè, je l klè. Nou menm n ap rive sou nou jan nou wè nou kòmanse mare de twa nan yo. Moun sèvo entèlèktyèl yo, nèg ki konprann ke se sèv ak lajan pou achte bal pou vin bay jèn nan katye popilè. Kote timoun nan katye popilè jwenn lajan pou achte tout bal sa yo? Fò n konprann sa. Kote yo soti?